pwojè sa te ye? Bon, pwojè sa, bon, m kapab di se yon pwojè ki soti lwen, soti lwen anpil. E gen anpil moun ki renmen pwojè a tou, malgre li poko lage, anpil moun ap mande pou n lage pwojè sa, but m panse ke travay ke m fè nan mizik sa e travay Wawa fè nan mizik sa, but e m espere ke sa fanatik yo ap tann nan e se sa n ap pote pou yo plis menm, ok. Alò, m santi ke gen yon motivasyon ki fèt plis, paske ou di m gen anpil moun k ap ret tann nou, paske pwojè a trè byento nou te remake, nou te wè w nan studio, ou te gentan choute videyo a, ou kapab ban nou. Li prepare lontan, ok, li prepare lontan. Lè m di w lontan, pa twò lontan lontan, men gen kèk tan kòmsi n ap prepare paske nou pa anvi fè bagay yo nenpòt kòman. Nou oblije mize nan wout la kòmsi pou nou pote bon nouvèl paske gen anpil moun ki ap tann nou, k ap tann rezilta kòmsi pou yo wè e avni kòmsi nou gen nan nou an, pou yo wè sa y ap tann nan, yo tann li efektivman vre. Konprann sa m ap di w? E tout moun an jeneral, tout moun k ap sipòte nou e m panse ke pi devan yo p ap regrèt e n ap toujou fè efò pou nou fè e pou nou fè w plezi, konprann sa m ap di w? Ok, felisitasyon ke mwen renmen travay la e non sèlman tou ou kapab di nou pou pwojè sa, bidjè, konbyen bidjè ke nou te dispoze pou choute videyo pou nou mete vwa nan studio tou? Alò, di nou non. Chif la, chif la anpil, chif la anpil. M panse ke nan lòt videyo nou ka toujou bay chif la, n ap tann videyo a fin lage epi pou moun yo wè epi n ap ba ou, n ap ba ou, n ap ba ou sa nou fè, n ap ba ou sa ki depans ki fèt, konprann? Ok, men alò ok, menm lè chif la wo, gen bagay ki p ap ka pale egzakteman la pou n byen di w, men èske nou gen yon manajè k ap sponsorize nou nan sa n ap fè a? Bon, sa, ban mwen, kòman m te ka, kòman m te ka di sa menm? E, n ap gentan reponn kesyon sa. Ok, li p ap ka reponn sou kesyon sa, paske lefètke li bon. Bon, brèf, an nou pase sou sa, paske li p ap ka reponn kesyon sa. Nou te tou pwofite e rankontre avèk NG Smoke, kote ke li menm avèk Wawa Mena ki se yon jèn atis k ap evolye nan kominote Dekankòk lan. Nou te tou pwofite fè ti pale avèk NG Smoke. Monchè, se yon plezi pou nou te rankontre ansanm avèk ou. Ya, mwen menm tou. Alò, yon dènye fwa, kote n ap gen w kòm envite, dimanch, trè byento, e n ap gen NG Smoke avèk Wawa Mena kòm envite sou plato Omen Show. Ok, yo, felisitasyon pou travay w ap fè a. M renmen travay la, toujou kontinye travay, bay pèp la bèl imaj e m konnen w ap travay anpil paske m swiv ou, ou toujou ap fè bèl bagay kòmsi m toujou wè yo, m like yo, m kòmante, m pataje paske m renmen travay la. Ok, mèsi anpil zanmi pa m NG Smoke, se te yon plezi pou nou te gen w sou plato Omen Show.